Mesye, ou pa raple m de mwen? Non, m pa sonje w non. Ke ti dam nan ke ou te ale mande pou li a. Se pa James? Yes, se James, wi. Se lè w fin ale, wi. Men gade pou m wè si ke ou deyò a toujou, m wè m pa wè w. E a moun Akayè ou ye? Yeah, moun Akayè m ye. Se moun Akayè, m rekonèt ou. Kibò? Moun Akayè. Nan ki zòn ou sot? Moun Akayè ou ye? Wi, moun Akayè. Sa k paran w? Ok, manman m rele Magali. Kouman w ye la? Mwen la wi, kòman w ye? Bon, frè mwen, kote w vin la? Pale avèk nou. Bon, byen kèk tan m t ap fè w sekrè, m pa t vle di w bagay yo. Men kounye a bagay yo vin dejenere nan men m la, m pa gen chwa. Kisa k dejenere konsa nan men w? Paske, tout tan m t ap di w pitit la pèdi, m te di w se yon moun ki pran pitit la. Men se pa t moun ki te pran pitit la vre. Se papa pitit la ki te pran pitit li. W ap pale de Jak? Se pa Jak ki papa li non. Se pa Jak, kiyès? Se Manno k papa pitit la wi. Kisa w di? Manno k papa pitit la wi. Manno k papa pitit la? Wi. Bon, nou pa ka pran, nou pa pran anpil tan paske se sa fè m vin regle nan men w la, m bezwen vin pou fè yon travay pou mwen la, pou m wè si m ka fè Jak pati. Paske si Jak vin konnen pitit sa nan men Manno li ye, se Manno k papa pitit la, m antrave. Papa m rele Roger. Roger k papa w avèk Magali k manman w? Wi. Anben se moun bò lakay mwen ye wi. Oh. Sa vle di ou gentan bliye m? M pa sonje w pou w wè m ale m al mande pou m pa m sonje bagay. Sa w di m? Wi. Bon, tout bagay sa yo k ap pase la epi ou pa janm di m anyen, ou pa janm mete m okouran. Fè ti gason an pran prizon pou anyen, inosan. Anben, e sa fè papa lè w t ap pale ou te di chay sot sou tèt, chay sot sou tèt mwen sou zepòl. M pa t ka di w bagay yo paske Jak te la. Ebyen, se pa mwen menm ki t ap pale. Anben, bon, m pa konnen. Lè mesye a te, granmoun nan te vini, li t ap di chay sot sou tèt, sot sou zepòl, bon, m pa t ka reponn. Paske m te gentan konprann, paske Jak pa konprann anyen, m pa t vle pou Jak konprann. Men kounye a la, jan bagay yo ye la. Nan eta sa w ye la, konsa w fè bagay yo? Anben, se pa fòt mwen. Ou kenbe bagay sa yo sekrè, mezanmi. Nou konn ap fè jwèt manje tè. Manje, pa vle di sa, m pa t konn fè jwèt manje tè. Mwen menm, menm. Men ou bliye. Non, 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 non. Fanm yo te konn fè jwèt la, mwen sa jwèt mwen te konn fè, se lago kache anba kabann, se sa m te konn fè depi m piti. E ti gason, m ti gason m konn ap fè jwèt manje tè. Talè w konn ou pral di m konn jwe oslè ansanm avè w tou. Oh, men ou bliye tout bagay sa yo, James. Kounye a m sonje w. Nou konn fè ti jwèt nou vre, men jwèt manje tè a m pa t konn ladan. Nou konn fè ti jwèt lago nou, nou konn fè ti bagay mwen m pa konn nan bagay jwèt manje tè a. Gad James mesye. Mwen m sezi bagay sa mwen menm. Jis kibò w abite la a? Non, pi wo la m abite la wi. M pa tèlman rete lwen non. E matant ou a, ou toujou bò matant ou a? Ya, m toujou bò matant mwen wi. Anben, si m pase lòt bò m ap wè w? Ya, w ap wè m wi. Mezanmi, wè gade tifi a vin grandi mesye. Gade l. Ban m kontak ou non, ban m kontak ou, sou nan ki. Mwen mete l pou ou ye. Ya. Oh, m pa konn si w gen telefòn non. M gen telefòn wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pita bò 5 è yo, w a pase nan badji a kote mwen, m ap tann ou la. Apre sa, n a fè Jak pati, paske bagay sa gen lanmò ladan li. Li t ap bon, li t ap bon. Li t ap bon? Li t ap bon, paske bagay yo rèd nan men m la wi. Paske si bagay sa yo, si Jak vin konprann bagay sa yo la, ou wè ti prizon m te pran an pa t anyen non, se kounye a m pral pran prizon wi. Bon, antoulèka, olye lanmò a se lakay ou li ye, lakay nou, n ap fè Jak pati. Li t ap bon, papa. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. 5 è? Li t ap bon, paske m pa konn kòman bagay sa ap ye nan men m la. Bra mare nan men m la wi. M fin pale. Ok, ok, papa. Anben, pa gen pwoblèm. M ap vin pita. 5 è, ou di 5 è? Bon, kote w tande? Ok, pa gen pwoblèm. Pita. Oh, Bibi, m kontan wè w wi, pitit. Madanm, sa w gen ap kale kò w konsa, pitit? Sa w konnen, li fè chalè. Sa k pase menm? Kote w prale bèl konsa? Pase m pase kote w. Poukisa la, sa w gen la ankò? Bibi, ban m di w yon bagay. M wè w gon jwèt w ap jwe ki p ap bon pou ou. Ok? Kisa? Nou kwaze jenòm nan sou plas lan. Ou wè jenòm nan enterese avè w. De ki jenòm w ap pale? De mèt Jòj. Ou rete la w ap fè kapris, w ap fè yon pakèt makak. E m konnen w apresye misye. Ban m di w, ou wè si m te nan plas ou, m te rele mèt Jòj, m pale avè l. Paske Bibi m sot nan lari an. Pou fanm mwen tande k dèyè nèg sa, si w wè se avè w li enterese, ou mèt kwè m, ya. Epi li di m konsa ke li ou fè l yon bagay tou dènyeman ke l pa renmen. Kisa? L ap pale avè w, w ap ofri l konsa si se yon kouche l bezwen, w ap ba l yon kouche. Men non, ou pa gen dwa pou fè sa, cheri. Ok, pou wè si nèg la renmen w vre, èske nèg la se yon bagay serye li ye? Ebyen, ban m di w yon bagay, kounya ou ka wè l renmen w, pa vre? M pa kwè 100% non. M just gon ti dout, ou konprann? Ah. Bibi, mwen menm si m nan plas ou, m pran telefòn mwen, m rele nèg la. E vre? Ya. Just di l ou aksepte avè l. Liz! Ah! Ou konnen m on ti jan pè. De kisa w pè la? Ah! Ou konnen m fenk rankontre ansanm avè mesye a, m pa ka. Men m di w yon bagay, w ap pran pòz timoun, ou janbe lari pou kont ou, machin pa kraze w, ou konn sa w ap fè a byen pwòp. Ou konnen si m nan plas ou, m pran telefòn mwen, m rele mèt Jòj. Ban m di w rele, kisa m pral di l? Bibi, ban m telefòn nan. Ah, sista! Bibi, ban m telefòn nan, m rele Jòj. Pa vin fè m fè kòlè la. Bon, jodi dimanch lan. Ok, ban m di w yon bagay, kisa m pral di? Kisa m pral di? W ap rele Jòj, m ap rele Jòj, m ap pase w nimewo a. W ap di l konsa ke ou deside pou w pale avè l pou l vin kote w. Epi lè l vin kote w, w ap just fè, w ap just chita, ou pale avè l epi ou di l sa k nan kè w. Hey! Sista, nan kisa w ap mete m la, sista? Bibi, ou pa timoun pran desizyon, ok my love. Bibi men telefòn nan, men l ap sone, pran telefòn nan Bibi. Pran l pale avèk mesye a epi pran desizyon, ok my love. Ou pa kapab fè bagay sa yo. Alo? Bonswa mèt Jòj. Se Bibi. Yes. Mwen pa konnen kote ou ye, kisa w ap fè kounya la. Ou ka vin wè m lakay la, silvouplè? Ebyen ok m ap tann ou. Bò zòn 3 zè yo. Ebyen ok. Babay. Lè l vin kote w m ap tou mande si l pa gonfle paske m enterese. Bon pitit, bon kote m te, kote m soti m te rantre anba w. Gad yon koze. Gen de nèg ou kwaze cheri fò mande si, fò w ap tou mande si l pa gon lòt fanmi paske yon bon bagay. Bon kote m soti m te rantre anba w, gad yon fanm mesye. Bibi m ale, n a wè pita ok. A pita my love. Fò w pa apresye sa w fè a non. Ok bye cheri. Mwen menm sou sa menm. Ou pi sou sa ke mesye a rizyèz. Pale bèl madam di tout sa w gen pou di nan sa. Ou fini? Mete yon ti dòk mwen. An nou gad yo, rele nou antre. Sèlman ou gen pou pa janm wè mesye ankò, li prale li pral pran pakèt li, mete sou do l, ou pap janm wè li ankò. M ap ba w sa. Wi papa. Ale pa gad dèyè. Wi papa. Kay la deja cho pou misye. Ou gen dwa rive lakay la, si w pa fè rapid, ou gen dwa pa wè l. Wi papa. So, l ap deja mare ti pakèt li, l ap deja fè wout li ki l ale. Ok papa. Ok? Cheri, sa k ap pase la? Afè m ba w la m ap gade, sa k genyen? E pa sa mwen pale avè w la, avè bagay TV w ap pale m nan la. Apa kounye a m al nan telefòn ou, m wè WhatsApp ou gen kòd, Messenger ou gen kòd ladan li. Ah, si w wè WhatsApp mwen gen kòd, Messenger gen kòd, se pa mwen ki mete l. Ti jèn ki mete l. Ti jèn ki mete l? Kounye a ou pran m pou egare? Kòman m pran w pou egare a? Ah men sa ti jèn di a se vre. Lè l ap jwe enbesil yo se vre. Kounye a pou telefòn ou pou ou, pou l gen kòd ladan l pou w di se ti jèn ki mete l? Ou pa konnen ti jèn se yon timoun soumoun li ye? Oh, se konsa. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Sa ki lè anraje menn? Sa manzè ap bay konsa la? Bon m di l ti jèn ki mete l lè fini la pou n pale anpil. Konsa bagay yo prezante, kounye a se ranje m ap ranje rad mwen la, m ap pran tout rad mwen, m ap kite vye kay sa paske m pap ka rete nan kay sa. Jan bagay ap balanse la, m pap ka rete nan kay la, fò m mete deyò. M prale, ki kote m prale? Bon menm mwen m pa konn ki kote m prale. Paske bagay yo twòp pou mwen. M ap kite kay la. Antoulèka, mwen menm, mwen menm m ap kite kay la pou m ale. Jan w wè m ap di w la, jan w wè m ap di w la, m kite kay la. Kay isi se pa kote. Mwen menm, jan bagay ap pase la, mwen kite kay la, mwen m ale. engra, nou engra vre wi. Nou menm fanm ayisyèn se konsa nou ye, tout nèg se engra pou nou. Kòmsi nou te konn peye lekòl pou gason, nou te konn fè tout bagay pou gason. Lanmyèd pou ou tande machè, ou vin mwen tou granmoun. A gen la nap priye m tande chen chen. Ki sa ou menm? Kòman ou fè antre la? Ou gen kle kay la? Kay la pa kay mwen ni m vin lè m vle monchè. Pa fè m tenten konsa tande. Kote w pral chita la? Bon fou la moun ap pale lè fini wap vin beze chita. Mèt la pa fè m radòt sa non, madanm ou k rele m wi frè m. Ti jèn Kòman w rele ti jèn nan? Se kote w vin la? Se madanm ou k rele. Kòman w rele ti jèn nan? Ou konnen ke mwen jwenn. Ti jèn se zanmi w? Eskize kò w. E sa w ta di vre wi. Ou konnen ke mwen jwenn telefòn Bethany gen kòd ladan li, WhatsApp li, Messenger l gen kòd ladan li, li di se ou k mete yo. Pa k mete, e pa ti jèn ki mete wi. Oh men wap tou banm kòd la, paske se ou k genyen yo. Ba w kòd yo? Ou vle m ba w tou de kòd yo? Ye paske se ou menm li di k mete yo. Sa se pou WhatsApp la. Sa e kòd WhatsApp la. Ki kaka sa wap fèm la? Men non, pran. Mwen pale bagay serye wap vin lonje yon kòd ban mwen. E pa, sa e kòd WhatsApp la. Se pa sa map pale w la. Ou menm avèk tout Berthony se de visye de ki kòd? De bagay la nou ye. Oh, gad kòman madanm misye pa respekte moun. Bertho, ki grimas manzè fè la? E pa w ale w pa pran pa Messenger a? Men kòd yo. E vin pran yo non. WhatsApp, Messenger, WhatsApp, Messenger. Wap kite sou moun. Kote ou renmen bèl gason? Ala, m jem gen ou. Mwen ba w kòd, ou konn ki kòd map bay la? Bon ou menm, kot wap vin la? M kwè m di w pa met pye devan pòt kay mwen ankò. M poko menm rive devan mòn ou gentan ap joure. Men, kisa m di w? Se a chak jou m di w pa mete pye kote m ye pa pase la, m di w pa met pye devan pòt mwen. E pa joure gen kounya la. E pa joure. Ki, kòman e pa, m pa sou joure, but m di w on bagay fò w ka koute. M di w pa met pye devan pòt mwen. Kisa w pèdi devan pòt mwen? Fòk ou pa koute sa mama di w la tou. Sa, sa k pou di w m vle tande sa w pral di m nan? Jodi a m pral gen balans nan ri. Oh! Sa k ap fèt? M ap nan nan cheri, kijan w ye? M anfòm. M ap fè ti chita avè m. Oh, mèsi. So, ou di m ou bezwen m so. Malgre m te vrèman, vrèman okipe so, m pa gen chwa, m oblije chèche w, m konn sa k pase. Ou konn poukisa jodi a m rele w la? Sa w gon move konsa? Ou pa bezwen move jodi a. Jodi a se yon bòn nouvèl m pot pou ou. Ou mèt pale pa manyen m, ou mèt pale. Oh, kounya m pa ka manyen w, depi kilè m pa t konn ka manyen w? Jodi a m gentan pa ka manyen w. Daprè menm kounya la, Jak gentan kite kay la, m fè Jak kite kay la. Ou fè Jak kite kay? Yes. Ki moun ki pral nan kay la? Ou pral nan kay Jak, m ap vin lakay ou. M fè Jak kite kay la paske Jak deja pa leve. Ou konnen cheri, pye bèf pou pye bèf, m aprann kay pratik. Bon nou deja manman pitit papa pitit. Si Jak kite kay la, ki moun pou m al pran? Ou vle m al pran yon lòt nèg kounya? M pa konprann, mwen menm, mwen menm wi. Bon, kòman ou menm nan, e pa ou k papa pitit mwen? Mwen pa, men ou pa t konn relasyon mwen ak Jak? Kote Jak? Jak kite kay la, Jak ale jis Nouyòk, Jak pa la ankò. Ah, antouka, sa w di m nan, se pa yon bagay m ka ba w repons non, m pa konn kisa pou m di w nan ka sa. Tande cheri, timoun nan deja nan men w, ou pa vle ban mwen l. Kounye a m ap vini, m ap vin nan kay la, m ap okipe ni pitit mwen, ni papa pitit mwen. Sa w gen w pa ka gade, kounye a w pa ka gade m nan je, fò w pa ka gade m nan je a. Sa, jan m di w lan, m pa ko ka di w anyen, m ap panse sou sa. Lè m panse Mistè Jòj, apre anpil tan w ap pale ansanm avè m, m wè tout sa m fè w, kòmsi m wè ou renmen m tout bon, mwen jis deside ba w yon chans. Si w deside ban m yon chans, te m di Bondye mèsi. Mèsi Bondye. Men m ap poze w yon kesyon, ou pa gen madanm, pitit? M pa ka ba w manti, paske m renmen w anpil. M pa gen madanm, mwen pa gen pitit. Mwen just ap viv avèk yon sè. Paske, ou konnen, se gason m ye, gon seri de bagay ke m pa ka fè. Depi lè m t ap kite Nouyòk, m tou pwofite fè sè m nan kite Nouyòk, li vin Florida avèk mwen jis pou l ka ban m yon seri de sèvis. Bon, sa w sa m pral di a, anpil nan anpil gason kounye a la, y ap viv ansanm avè madanm yo, yo di se sè yo. Pito prezante m non. M pa nan nivo sa. M pa ka ba yon moun ke m renmen manti. M p ap ba w manti. Kwè m sou. Poukisa pou m ta ba w manti? E si m vin aprann ou gen madanm, kisa, kòman pou m reyaji ansanm avè w? M t ap twò wont devan w. Se sa k fè, m deside pou m ba w verite. M ap viv avèk yon sè m. Antouka, jan m di w lan, se yon bagay m ap panse sou, paske m. Panse kisa? M pa konprann. Sa w di w ap panse? Ou gentan gen yon lòt fanm sou mwen la? Kòman si m gentan gen yon lòt fanm sou mwen? M te janm avè w? Ou pa t avè m, se ki moun ki t avè m? M kwè e Jak ki te mari w. Ki Jak w ap vin pale la? Sak Jak la? Papa, mari w! Jak Sovè Jan? M di w ap pale de Jak. Bon, Jak li menm pa menm leve men w ap pale m de Jak. Jak gen pitit avè m? Bon, se ou ki gen pitit avè m pitit. W ap pale de Jak. Jak pa menm leve, Jak ka fè pitit? Ou pa janm konnen e te manman pitit la papa pitit ki leve pitit? Bòpè pa papa non. Yo pa gen menm santiman. Se ou k papa pitit la, se ou avè m ki pou leve pitit la, Jak pa papa pitit la. Ou te deja konn sa deja. Enben m ap fè pati pa m wi. Pati pa w. M pa gen madanm. Pou m onèt avèk ou, Anpil moun ta swete gen yon nèg tankou m, yon flannè tankou m. But sa pa enterese m. Ou sèl ki enterese m. Se ou ke m vle. M ta swete sa. M garanti w, ou p ap desi. M ka konprann vre ke petèt m ka prezante tankou yon blofè. But m pa yon blofè. Ou si w pa yon blofè? Trust me. Kle happiness ou se nan men m li ye. M vin sou wout ou jis pou m fè kè w kontan. Imajine w, yon bèl fanm tankou w, byen kanpe, ki gen tout sa yon fanm ta sipoze genyen. Si Bondye ban m chans pou m genyen w, m pa wè enterè pou m al blofe. Gade, lè w souri, franchman, se kòmsi se solèy la k fèk leve. Poukisa m E pa w ap tiye m, e pa w ap tiye m. Genlè ou menm ou mache tout an jòj ou menm nan. Non, non, non. M mache tout an jòj vre, but ou se sèl moun ke m ap fè konn jòj. Paske m pa vle lòt moun konn jòj. Paske jòj la e pou ou sèl li ye. Imajine w nan laj mwen m pa janm gen pèsòn. Se paske se pou ou Bondye te rezève m. Ou pa kwè sa? M kwè sa. Nèg tankou m yo pa janm bay manti non. Ou si w pa janm bay manti? Never. Tout sa m di se reyalite. Bon, non, m pa konprann. Ou vin la, ou vin mare de pye m avèk yon konvèzasyon de tou manman pitit, papa pitit. Ou wè? Bon, e si Jak tounen sot Nouyòk pou l wè mwen avè w ansanm? Kòman Jak tounen sot Nouyòk? Jak tounen sot Nouyòk, kote l ap wè m? Depi tan pitit la nan men w, Jak janm konnen nan men w l ye? Menm jan Jak pa konn si pitit la nan men w, menm si m tounen avè w tou, Jak ap konnen se m avè w. Depi tan Jak pa t janm konnen, kounye a Jak ka konnen. Ban m di w, antouka, m pa gen anyen m ka di w pou lemoman. Pou kounye a la, m pa gen anyen m ka di w. Jan m di w la, m ap panse sou sa. Pa gen panse cheri. Papa pitit manman pitit pa janm kite. Koute, m di w m ap panse sou sa. Si m ta vin ak yon repons pou ou, yon rezilta de sa w di m nan, m ap fè w konnen. M ap panse sou sa. Pa gen kenn panse. Jak deja ale, li p ap tounen. Menm si l tounen, li p ap janm konnen mwen avè w si nou tounen. Si nou ansanm. Paske menm jan w te pran pitit la, li pa janm konnen. M ap di si nou tounen an, nou te janm ansanm? Ou pa t ansanm nan dòmi w te ban m pitit la? Kouman w fè pran pitit la ou di e pitit la w li ye nan dòmi w te ban mwen l? Jan m di w lan, m ap panse sou sa. Ou mèt al fè wout ou, m ap panse sou sa pou ou. Pa gen panse ankò. Ou konnen, panse pa panse, m bezwen vin nan kay la, m okipe mari m, papa pitit mwen avèk tout pitit mwen. That's it. M pa bezwen konn sa w ap di la. M ap vin okipe pitit mwen avèk mari m, papa pitit mwen, jan l ye a. Jak vini pa vini, pye bèf pou pye bèf se kay pratik m ap pran l. Ou di m tande w, m tande w, m di w mèt ale, m ap panse sou sa. Ou mèt ale. Ok. Epi tou m renmen jan w abiye. M just abiye pou m fè madanm mwen plezi. Kote? So dayè ou ban m pèmisyon papa, m ka antre tounen madanm mwen. Ok, lè m te la ki kote w te ye? M just t ap fè yon bagay lakay mwen, apre sa m te gen m sòti avèk yon zanmi m. Imedyatman w te rele m, m di a, depi w rele m ou gen yon bòn nouvèl pou mwen, m tou di zanmi an l mèt ale, m deside vin la. W abiye fre bò madanm nan. Fò w te konnen kòmsi se yon bagay. M te, imedyatman ke w rele m, m te gentan konnen ke w pral di m yon bagay ki pou fè kè m kontan. Se sa pou w ap di m sa. Paske nèg anlè a te gentan fè m santi sa. Ou se yon kretyen or? Pa yon kretyen but men m kwè nan Bondye anpil. Oh, ou se yon kwayan. Ok. E ou menm? Ah, m se yon kretyen. Alright. Ki relijyon ou menm? Batis. Batis? Kilè w ap mennen m legliz? Lè w vle cheri a. Ah, m pa ka ret tann pou m marye non, manman, paske m pa vle viv nan peche. Epi cheri, ann fè ti monte anlè a. Ou deside monte avè m? Ya. Bon, si w deside m wè kay la, pa gen pwoblèm. So, kòm se ou k ap mennen m, pran devan. Mèsi. E pa madanm nan vini pou l mare pye m la. Kote m pran la mesye? Ou kwè se pou nou rèv mwen ye? Hee. Bon kote w pral la wap ranmase rad ou la? Ki bò w prale? Ki bò w prale wap ranmase rad ou a? Pa fè bagay konsa ki bò w prale wap ranmase rad ou a? Ki bò w prale? Rad sa pa ou ki achte yo non. E mwen ki te vin avè yo. Wè banm di w. Ki bò w prale? Retire w kòm ranmase rad mwen m al lakay mwen. Poze w tande. Poze w tande. America pa mande moun pou moun pa poze tande. Sa w genyen kote w prale? Ah wap bat mwen kòm kòm si. Non m pa ka bat ou paske se yon gason w ye men ki bò w prale wap vin ranmase rad yo? Sòti map sòti, ou ka mare m pou m rete la, si m pa vle viv la ou ka mare m pou m rete la, ki tenten wap vin fè m la? Mwen di w m pap ret la ankò wap vin bare m map pran rad mwen ou pa vle m pran rad mwen. Kote w prale? M pral m pral nan wout mwen. Oh oh, se nan lari a ou te jwenn mwen, pa fè m tenten sa retire kò w. Nou yon pakèt frekan nou ye isit la konsa avèk moun fè frekan avèk moun paske nou konnen moun pa avèk nou. Tande se America ki bay fanm priyorite. Ou serye nan sa w fè a la? Nou pa bezwen konnen moun ki gen priyorite, priyorite, zwa dèvè retire kò m ale. Erin banm di w, pa wè pa vin gate sanm la non, m serye, pa vin gate sanm non. Banm di w yon bagay, pa fè m bagay konsa. Kot sa te gentan gen la pou gentan vin ap ranmase tout rad ou pou pote a, kot sa te gentan gen la pou ap ranmase tout rad ou pou pote a, kote w prale? Banm met ajenou. Ou pa ka met ajenou paske Banm met ajenou, paske nou m son timoun ki ret avè w, m lakay ou, ou fòk m fè tenten w, mwen di m pa ret la ankò w fout vin moute sou mwen konsa la. Ou serye? Banm met ajenou pou w kale m. Sa nou te regle, se pa pou E premye fwa moun konn nan kay madanm yo gen pwoblèm avèk madanm yo, wi, yon malèt ou ale, sa sa vle di? Ou pa prale, kote w prale, ou pa prale. Li dwe fè pou sèk pou mwen li dwe ale. Welcome to Max One, your insurance agency, where your family's health is our priority number one. A team of licensed professionals to help you all year long. Health insurance, life insurance, taxes, personal and business taxes. We take this very seriously. As far as your health insurance, talking about quality coverage at the right price with big companies such as Ambetter, Oscar, and Bright Health. Always at your service. Do not wait. One number, 954-909-5123. On the web, right here, remember, Max One always got your back. Kredi w se pi gwo byen ou ka gen. E se youn nan pwoblèm ki afekte anpil moun. Ou menm ki gen pwoblèm kredi, oubyen ki bezwen build kredi w, Emerson Amani, yon spesyalis nan zafè kredi, se pi bon referans lan. Si kredi w antre 400 e 500 e w bezwen l monte jiska 800, rele Emerson Armani nan 561 727 58 61. Emerson Armani ap ede ou menm ke yo te vòlè idantite w. Si w gen student loan, ou fè bankruptcy, ou gen pwoblèm child support, foreclosure, debt collection, bil lopital ak lòt ankò, rele 561 727 58 61. Moman an trè difisil pou tout moun. Emerson vin di w pa enkyete w, ou ka jwenn ekip li a pandan w lakay ou, w ap travay kòm yon ajan nan lè k ap bon pou ou, epi w ap fè kòb ou, ou pa bezwen eksperyans non. Si w enterese, rele yo nan 561 727 58 61. Ou ka ekri l tou nan emersonarmani1@gmail.com. Si w gen pwoblèm kredi, depi jodi a w dwe konnen ke Emerson Armani la pou ou.